Bonswa, manmi. Bonswa, mwen. Mwen byen, ou menm? Mwen byen, rantre non. Solèy la cho pitit, rantre non, rantre. Dakò. Chita non, chita. E kòman ti Victor ye menm? Mwen byen, wi, gras a Dye. E nou, kòman sa ye pou nou? Nou byen, nou byen, nou byen, nou byen. E fanmi w, kòman yo ye? Wi, yo byen, pa pli mal non, e pou ou? Tout byen, wi, nou byen, nou byen. Ou konnen, nou anfòm. Ok, se sa. Wi, tout bagay byen, tout bagay byen. Se sa, se sa nou bezwen, se sa. Waw, m gon bagay m ap regle anndan la, wi, m gon, gen lè pito m rele demwazèl la l vin pale ansanm avèk ou. Ebyen, nou pa gen pwoblèm, non? Ok, ok. Dakò. Yani, ou gen konpanyen, wi. Ou gen konpanyen, soti, soti, chita la. M kite ti fi a ansanm avèk ou. Dakò, manmi, nou pa gen pwoblèm, non? E kouman ou fè pou pouse chèz la la ou menm? On mesye m fèk rankontre. Non, ou mèt chita, leve, leve, sa m pa renmen avè w ou menm. M ap ba w kou, ti fi sa. Chita la. Chita la ou menm. Ou pa gen respè pou sitwayen ou menm ti fi sa? Si, m fèk wè on moun manmi pou m gentan pral chita. Sa pa fè ou ka chita. Non manmi, m pa dakò. M fèk rekonèt, m fèk wè, menm rekonèt m poko rekonèt li. E wè m wè l. Mezanmi, kote m pral kontre avèk sè Benjemèn jodi a pou n ka kontinye fè travay Senyè a, mezanmi? Kote m pral kontre avè l? M rete kwè m ap kontre avè l sou wout la, e sou wout la n toujou ye. Si m pa gentan pase lakay li, m ap jwenn li sou wout la kanmenm. Mwen t ap adore Bondye pandan m t ap priye sou wout la, li te kouri kite m. Se lafwa sèvant lan te manke, e m te wè sa. Men de tout fason, m panse m ap jwenn li. De tout fason. Oh. Sa va, pastè? Pastè! Oh, sè Benjemèn, Bondye beni w wi, pas. Bondye beni w, kòman w ye? Mwen byen ak Jezi. E vre? Wi, oh, apa m pa janm wè w. Mwen la wi, pas. Oh, pas, depi de 3 jou m pa wè w la, apa w vin pi fre. Non, ame gras Bondye sou mwen. Gad pastè a gou, gad bèl soulye pastè. Gras Bondye, wè sa, son zanmi. Ou byen fre wi, pastè. Son zanmi k fè m kado sa, paske ou konnen lè w ap sèvi Bondye, ou pap ka mande charite. W ap wè men gwòl telefòn mwen, yon sèvitè Bondye fè m kado l. Epi devan sa, Bondye gen plis travay li pral fè avè m toujou, paske l pwomèt mwen nan revelasyon li pral ban m yon bèl kay. Wè, lè w se sèvitè Bondye ou pa ka pase mizè. Ey sèvant, i semèn pase lè nou te nan evanjelizasyon an, kisa k te pase w la menm? Oh pas! Mwen gwosè zam sa m wè mesye a te rale a, m pa t ka kanpe non. Tout frape m ap frape ou rete ou ap kriye, ou pa gade m men mwen m oblije m kouri. Se konsa sèvant, lè w onksyone, lè w wè ou Bondye mete w fè yon travay ou dwe ranpli. Pandan w ranpli lè sa baka ap kouri. Ou pa wè mwen m pa gen anyen, ou èske m pa gen mak zam sou mwen, m pa gen anyen paske Senyè a fè m gras, li fè m venki mechan an. Ou konprann? Enben se poutèt sa, fòk m priye pou ou, pou w kapab gen menm lonksyon ansanm avèk ou. Ou konprann? M pa konnen, èske w ap tou pran priyè a? Mwen tou bon mwen pa paske m bezwen lafwa. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Kòman w ap pran? Ou mèt kanpe, leve men w anlè senpman. Di Senyè Jezi, mwen bezwen ou pou ban m plis lafwa, pou ban m plis konfyans, poutèt pou m kapab fè travay ou depi okòmansman pou jiska lafen, sou wout mwen, pou m pa fè tèt bese devan kenn malfektè, pou m toujou viktoriye, o non de Jezi. Letènèl dè zame, Papa n ki nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w, Senyè, pou gras ou. Nan moman sa, men sèvant ou, sè Vyèj Jemèn, Papa, ou kote ke byen lontan nou rankontre, mwen, li te aksepte Jezi, e ou, n ap mande w ba li doub pòsyon Lespri an, pou l kapab jwenn pouvwa, pou l kapab venki tout mechan, tout mechan ki vin sou wout li, pou l kapab pote viktwa, paske w di l ap mache de viktwa an viktwa. Nou priye w, Senyè. Se pa tèl ke mwen bon, mwen di, mwen fè m gras o non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn. Bondye beni w, sèvant mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Men kisa k pase? M panse demen, demen, ki jou demen ap ye ankò? Demen ap dimanch. Dimanch aprè midi, nou genyen pou nou kontinye fè evanjelizasyon an paske Senyè a mande pou nou travay. Lè nou sot fè kilt, aprè a 3 zè, nou pral wè moun ki malad yo, nou pral vizite yo pou nou pote lapriyè pou yo, pou Bondye kapab geri yo. Dakò? Ebyen oke sèvant. Ebyen Bondye beni w. Pase bòn jounen anba men Senyè a, n ap wè. Dimanch aprè midi wi? Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen dakò sèvant. Ke Bondye beni w. Mèsi Jezi. Bonswa tout moun. Bonswa mesye. Kòman w ye? Byen. Ok. Mwen di, m pase pa bò isi a e paske kèk jou m ap pase nan zòn nan la, men je m te tonbe sou yon fwa, men m pa t janm jwenn chans pou m te antre la, ou konprann. Men jodi a m sètoblije pase pou m fè rekonesans mwen avè w. Oh, on fwa w te wè. Men sa pa plizyè fwa non, on fwa. On fwa, e sa. Sa fè dezyèm fwa, men nan dezyèm fwa m pase pou m ka fè rekonesans ansanm avè w. Sa k pouse w? Non, ebyen. Kisa ki enterese w? Paske se yon fwa w wè, ou pa wè m souvan. Ebyen, sa m di w wi, m te wè w yon fwa, m pa t jwenn chans jou a pou m te di w sa m vle di w lan, men jodi a, se yon reyèl plezi vrèman pou m kapab di w li. Konprann? Oh. Sa di ke yon bèl ti demwazèl m wè, ou konprann? Mwen, li pa yon move chwa, ou konprann? Kòman w fè konnen li pa yon move chwa? Non, mwen gentan wè sa. Sou vizaj ou m wè sa. Oh, sou vizaj? Sou vizaj ou m wè sa. Wi. Paske ou twonpe. Sa vle di, ou wè, ou konnen, ou konnen gason kòman gason ye. Kote l wè yon ti dam e li renmen li. Kòman sa? Pa ban m pran ti kafe pou m pote bay. Pou m bay mesye a. Mezanmi, jan m te bezwen, jan m te bezwen yon nèg a moto pou pitit mwen. Hey, jan m te bezwen yon nèg a moto pou pitit mwen. Jan m te bezwen, mezanmi, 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 mezanmi. Gade sa se. Ay, jan m te bezwen yon nèg a moto pou pitit mwen. M pote ti kafe sa bay pitit mwen. Eskize m wi, eskize m wi. Mon ti kafe m pote pou ou wi, mon ti kafe m pote pou ou. Ah, byen dakò. Mèsi wi, manmi. Ok, ok, ok. Dakò. Ok. Se sa la wi. Ok, ok. Dakò, mèsi. Ah, Yani, m ta pote pou ou tou, m konnen. M konnen w timid, m konnen w timid anpil. Ah, tire timid ou a, tire timid ou a. Ok. Ebyen, kòm ou wè manman m dakò, m dakò. Ah, ok, ou se dakò? Dakò. Ok, byen, mèsi. Byen, mèsi. Ok. Men bò isi a, mwen bò isi a, bò isi a fè ti frechè, bò isi a fè bon van, hein. E vre? Wi. Se byen. Wi. Ebyen, genlè m ap vin bò isi a souvan, hein, paske mwen renmen bò isi a. Enben, n ap tann ou. Bon, pa gen pwoblèm, non. Ok. Li di, vrèman vre, sa fè m plezi, sa fè m plezi. Sa fè m plezi. Waw! M kontan sa wi. Bon, mesye mèt pale, nou pitit mèt pale, wi, mèt pale, kay pou ou, kay pou ou. Kay pou ou, kay pou ou, kay pou ou, kay pou ou, mèt pale, mèt pale. Kay pou ou. Ou pa bezwen, ou pa bezwen enkyete w. Kay pou ou. Manmi, bon, li pral rive yon moman la pou m ale, paske m deyò trè lontan. Waw. Wi. Mwen m te kontan byen, m te byen kontan anvi wè w wi. Ah non, bon, sa rive. M te byen kontan renmen wè w wi. Non, yon pwochèn fwa ankò. Ok, ok, yon pwochèn fwa n ap wè ankò. Ebyen, ok. Ebyen, ti madmwazèl, n ap wè ankò, tande. Dakò. Dakò. W ale? Wi, m ale, wi. Ok, ok, ok. Ok, m kontan wè w anpil. Ebyen, ok. Dakò. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Dakò. Moto, moto. Nou pa bezwen moun a pye. Ay, ti vakabon sa la wè vin la. Gade, m pare pou yo tou. Moto. Bye bye. Moto. Adio, bye bye. Moto. Ti jaden sa. E vin nan jaden an. E Ay, m rive nan jaden an. M rive nan jaden an. Pa kite m gen anyen. Pa kite m gen anyen nan vye jaden an. Mwen se yo tou. Bondye konn tout bagay. Pa gen lapli, pa gen lapli, jaden an tou mouri. Jaden an tou boule. Lè m al yon ti dlo nan jaden sa. M ta wouze jaden an, gade, vye kann yo mouri, vye kann yo ap boule, gade. Mesye o! Mesye o! Bèt yo vini, bèt yo antre nan jaden an. Yo antre nan jaden an, gade. Mesye, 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 mesye. Mesye, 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 mesye. Kòman yo antre nan vye bout jaden an? Bèt yo antre nan vye bout jaden an, yo manje, yo, men yo, gad kòman yo manje kann nan. Pral ranje vye pali sa. Granmoun pa bon. Granmoun pa bon. Pral ranje vye pali sa pou bèt yo pa antre anmègde vye jaden an. Konsa. Pral ranje vye jaden an. Gade sa, yon kann nan sal, raje tout zèb fin manje vye jaden an. Avan yè m pa wè pè a, zanman m. Wi, sa se kay pè a. Pè a! Pè a! A! Sè a pa la. Depi w wè m pa wè l la, m konn kot m ap jwenn li. Nan jaden pou pè a ye. Oh! Wi. Li gen yon jaden kann. Pa pito m ta jwenn pè a nan jaden kann sa. Jan m anvi manje. Kite m al kote l. Se kiyès? Oh, Chimèn! Chimèn, depi avan yè m ap espere w, wi. Oh, antre non. Kòman w ye? M pa pi mal non, ou menm? Oh, mwen byen, m kontan wè w, wi. Mwen menm tou, wi. Depi avan yè m ap tann ou, m pa janm wè w. Bon, ou konnen pitit, m pa gen tan, se an pasan m ye, kounya m di bon m fè yon ti rive wè w pandan m ap travèse devan an la. Vin fè yon ti chita, vin fè yon ti chita. Ay, chita. Ok. Pale m de ou. Ou konnen pitit, nou la n ap fè efò. Oh, oh, hey, pitit. Apre sa, sa w regle menm? La wi. E, ou konnen, m toujou ap mache nan zòn nan, m toujou ap monte desann, m pa janm ret yon sèl kote. Isit la, ou mwen di w, jodi a m ka la, epi demen si Dye vle m yon lòt kote. Sa w gen w mache konsa? Ou konnen pitit, fò m flannen. Ou konnen lavi a fò m jwi l, fò m mache gade. Oh, men ou ta mete m ansanm avè w pou m jwi lavi ansanm avè w, pitit. Chak jou m chita yon sèl kote, manman m ak papa m pa vle m sòti. Epi pitit, ou pa gen mennaj? Pitit, eh, m gon mesye la, Enòk. Enòk pitit. Men, manman m ki vle Enòk wi. Mwen m pa tèlman renmen Enòk non, ou konnen. M jis renmen moun ki gen moto, moun ki gen machin, bagay sa yo. Men de moun ou konnen m renmen an, se May. Se May ki, se May. Tout vizyon m se May. Men manman m menm se Enòk paske l gen moto. Mwen menm tou, m vle moun ki gen machin. Men manman m tou, ou konnen li tou aplodi, li tou asepte Enòk, mwen menm paske l gen moto mwen menm. M tou asepte avèk Enòk. Men se May, tout vizyon m se May. Bon m di w yon pawòl pitit. E May pa gen moto, e pa vre? Enòk gen moto. Men ou pa konnen ki reyaksyon, ki dejan bagay li fè pou l gen moto sa. Kounye a epi se li menm poutèt moto a ki fè l renmen. Dayè, konsèy sa m ta ba ou, pa chwazi moun pou renmen, se pran moun ke kè ou deside. Pa pran moun ke ou renmen a pou moto a. Ou, li ka gen moto a, se vre, li ka gen lajan, pa konnen ki kote l fè l jwenn lajan, pa konnen si e kisa l fè ki fè l jwenn lajan. Dayè pran moun ke kè ou deside, pa pran moun ke manman w chwazi, ni ke pa pran moun pou anyen tanpri. Sa w di a, n a gentan pale de bagay sa plis piti. Ebyen dakò, pase m 3 so, mwen m prale. Ou konnen m pral fè wout la, m p ap rete non. Oh, m kontan wè w. Ok, dakò pitit. M kontan wè w Chimèn. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm sè. Ok. Soulye m chire. M tèlman pa wè pè a. Soulye m chire. Woy! M tèlman pa wè pè a, m ap chache l depi maten, soulye m chire tèlman m mache. M pa wè pè a. E konpè a. Oh, oh! Apa sa chire tou? M ap vire m. Konpè a gen pou l achte yon soulye ban mwen. Poutèt si, mezanmi! Woy! Bon, kot m ap jwenn konpè a la? Si! Li ka nan jaden wi. Ok. M konn kot m ap jwenn li. Kote m ap jwenn pè a la? Pè a! Pè a! Pè a! Ey! Oh! Wouch, Jezi! Pè a, m bat solèy pou m wè w. Ah! Monchè, ki vye bout jaden sa la? Pè a! Pè a, zanman m! Vye sapat an m nan pye m fin chire pou m jwenn ou. Gade wòch ou gen isit la. Pè a, vye frè an Kris an m nan. Kòman w ye frè m? Apa nou, pè a, kòman w ye? Ah, m gen vye bout jaden sa, sa fè lontan sa m gen vye bout jaden sa. Pè a, gade vye. Wè, wè, gade. Zèb, zèb, on pakèt zèb. Pè a! Anben, ou pa t anvi wè nèf. Ah, kòman m pa t anvi wè? Bon, pa, epi, gade, gade, vye sapat an m fin chire! Vye sa mare lakòd. Ret la. Bon, w ap vin wè m non, Jaden, ou pa vin avèk anyen. Gad kòman, gad kòman, gad kòman jaden an fin. M te gen yon ti galon dlo la, ta bwè m bwè. Ah! Men frè a, ou gen kann. Ah! Bon, sa, wè. Gen nèg la, Ey, ey, ey. Poko, poko. Pa, poko, pa manyen. Pa manyen, si w vin kote. M plante bagay sa yo tou. Hein? M plante yo tou. Ah, pa manyen. Depi m plante a, m poko manyen anyen. Poko pa manyen. Eh. Pa manyen. Dan nèg. W ap ede m? Wi, m ap ede w. Ah, ede m non. Men, m pa pran manchèt sa, ede m, m pral gen yon lòt vye manchèt. Al nan lòt manchèt, al nan lòt manchèt. M pral nan yon lòt manchèt. Sa m ap pran. Mwen fè a, li genlè chich twòp. Dat mwen avè l nou pa. Dat mwen avè l nou alèz. Rete! Sa pa pè de mwen? Non. Pè de mwen, e choukann, ti choukann sa, m poko menm goute choukann nan. M pa fann non. Pou ta vin defalfare choukann nan konsa. Seke m t ap seke konpè an. Ou mèt pran, ou mèt pran, ou mèt pran, ou mèt pran. Ou mèt pran. M poko menm, m poko menm, m poko menm goute kann nan. Fèk kite w nan jaden pè de mwayen pou gentan ap rache vye chouk kann yo konsa yo pa menm ko bon. Hein, yo pa menm ko bon pou gentan rache chouk kann yo konsa, konpè Debwaye. Pa janm kite chèch konpè, m te swaf dlo, ou konnen nèg sot byen an mòn anwo. Non konpè. Menm sapat an m chire nèg an. Non konpè Debwaye, yon ti chouk kann avanzyè m plante yo, yo poko menm bon ou gentan. Konpè e sa pou wè pè a, e sa pou wè. Ou wè m bat anpil solèy. Epi konpè Debwaye, achte yon lòt fè tankou m achte yon vye, konpè Debwaye, se yon vye bòt m achte pou m kapab mache nan vye wòch sa yo. Epi lòtrejou m pa jwenn anyen menn, anyen m pa jwenn. M brase pastè a, m ale m brase pastè a, pastè a fè yon aksyon sou mwen. Men jodi a la, m pa gen, m pa vin a zam. M vin a kouto, kouto a, zam nan te bloke lòtrejou kounye a e kouto a. A kouto m pral brase. Paske nenpòt moun m jwenn m ap brase. M grangou, m gen 3 jou depi m pa manje, depi m pa manje. O! Gad de nèg k ap fè diskisyon. Menm kann genyen. Fèk kite w nan yon ti bòk jaden, epi w gentan rache chou. M pral brase yo, m ap kouri dèyè yo, m ap pran tout sa yo genyen, epi m ap pran kann, m ap manje kann, epi m ap lage. Non, fè l konsa, fè l konsa. Se zanman m, ou pa bezwen pran ti kann nan nan men m. Konsa non. Frè. Oh! Nèg Enò, kòman w ba yo ye pou gason? Ou konnen nou trè byen la, nèg chita nan pon ti van la. Ah, li enpòtan, wa enpòtan. Monchè m pa wè w menm non, kòman bagay yo ye? Enben w konnen frè m, nèg la, nèg nan lari ap brase, ou konnen. Monchè, oh, m chita la pou m pran yon van la, paske ou konnen anndan fè cho. Ah, ok, ok, enben bon. E se lakay w m vin la a, di ke pou w fè yon sòti ansanm avè m, ou konnen. Kote nou prale gason? Men ti nèg ya m t ap pale w la, m t ap di w vakabon an, eh. Li bezwen lòt bò. Bon, m te di w ti fanm nan, ti fanm mwen li, ou konnen. Lakay li w chèche w, yeah, lakay li w prale la. Yeah, m pral lakay la, m vin chèche w pou w ka akonpaye m, pou m ka al lakay li. Ah, ou konnen depi yon nèg pa mouye, monchè, n ap fè tout bagay yo, nou prale. Ebyen nou prale, nou prale. Anben, anvan m sòti la, fò m ta jete yon dlo. Sèlman, ti nèg sa k te ou te mennen la avansyè a, si m jwenn li, m ap touye l wi, m ap etenn lavi l wi. Se vre? Non monchè, nou prale, nou pa konn di, li pa konn si l ap vin lakay la. Anben, fò w pale l, si m jwenn lòt bò a, m ap touye l paske fi a e fi w li ye, ou menm m bezwen pou fi a. Ah monchè, ou konn kòman bagay yo ye monchè. Fò m jete yon dlo gason. Dakò, pa gen pwoblèm. E, nou pral sòti la, m pa konnen. Nenpòt sa k vini yo la, n a resevwa yo pou nou. Ebyen gason Enòk, ann ale non. Ebyen nou prale. Nou prale. Ann ale. Ann ale gason. Ann ale non. Kounye a m fèk kite w nan, m fèk kite w nan ti moso jaden, m fèk kite w nan ti moso jaden pou w soti, pou w gentan vini pou w rantre nan chouk kann yo. Men pè a, konsyans, konsyans! Non, mache nan lapli solèy, vye sapat an m chire. Sa sa fè pou w konpè de mwen? Mesye, de men anlè, mesye, de men anlè. Anmwey! Ey! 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 Anmwey! An m gade m wè sa k nan sa, paske depi avan yè m pa gen kòb, m pa manje, nèg yo, ah, ah, pa gen anyen ladan l. Sèl manchèt la m pran avèk telefòn nan. M pa gen anyen la mesye, telefòn sa li bon wi. M ka fè yon ti kòb avè l. M pral vann li kounya, m pa gen kòb monchè. Apre sa, gason, Enòk, ou kouri moto a twò fò. Avè m, gason, Enòk. Ah, e konsa m fonksyone, wi. E konsa m fonksyone, frè m. Afè medam yo ret dèyè w konsa. Ah, monchè, ou konn bagay yo, konn bagay yo, monchè. La nou ka, nou rive. Nou rive la, wi. Mesye. Oh. Kèt men. Ou kwè revelasyon sa men, se reyalite men. Monchè pa kite m dòmi sèlman nan lespri m men. Sa vrèman ap domine m. Kèt. Fò m ta pran chemen m al kay Yanie men, paske jan m wè manmzèl la bagay yo ka mache men. Kòm bòkò a te di m kant menm m ap pase kou a. Men m ap pran m al kay manmzèl pa m prepare m. Depi maten granmoun nan pati l pa lakay la. Fò m prepare m la menm pou m sòti. M bay met nan pye m menm. Kèt. Oh, m mèt antre. Bonswa. Kèt mesye. Gad yon moto men. Moto sa sanble a mo. Ay, ay moto zanmi m nan monchè, ay moto Enòk. Sa l vin fè la mesye? Bon mesye ap mennen m kay bòkò pou m bon sou fanm nan mesye. Epi men moto l devan pòt la. Misye pa gen dwa vin la san m pa la menm. Fòk misye ta di m sa l vin fè, sa l vin fè la.